Polino! Top Polino! Top Polino! Djòb Bsap pa janm fasil. Djòb Bsap pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. E nou jire n ap toujou la. Top Polino! Top Polino! Top Polino! Top Polino! Woy gade jan nou mele! Woy gade jan nou mele! Nou mele, nou mele! Nou mele, nou mele! Nou mele, nou mele nèt! Nou mele, nou mele nèt! Woy gade jan yo mele! Anmwey gade jan yo mele! Woy gade jan yo mele! Anmwey gade jan yo mele! Yo mele, yo mele! Yo mele, yo mele! Yo mele, yo mele nèt! Yo mele, yo mele nèt! Djòb Bsap pa janm fasil. Djòb Bsap pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. E nou jire n ap toujou la. Gadavou! Yon nèg ki santi ou pè mouri tou deplase la. Se gason! Kèlkeswa sòlda ki la. Kèlkeswa nèg ki trèt tou, trayi la mouri la. Deplase la kite teren an yon fwa. Ebyen batay la ap kontinye. KPK! KPK! Kite nou avèk chèf Papo. Mèsi. Nou se chèf de pòs, jan ke w tande nou sot pran inisyativ la, nou mande rapidman chanjman nan tèt BSAP. Nòdès. Nan Nòdès. Rapidman chanjman, san sa, sa ki mouri, zafè a yo. Sa ki mouri, sa ki mouri, ebyen, nou p ap fin di nou pa gen bòs nou, nou gen dyaspora yo ki bòs nou. Ap ede nou fò nou di dyaspora yo se bòs nou. Sa nou vle di a wi. Nou pap ka trèt batay pèp la. Se menm jan komisè Eno chwazi pou y fè djòb yon bòs, pou y vann jistis pèp la, nou menm nou pap janm vann li pèp la. Dyaspora konprann nou lè nou di nou pa gen bòs la. Sa vle di batay dyaspora yo, batay pèp la, batay medya yo nou pap vann li. Si gen bòs, se dyaspora ki bòs nou! Avans zòt, mesye, se yon plezi. Alèz. Mèsi, mèsi tout medya yo. Mèsi tout medya yo k ap kouvri sèn nan. Jan nou di sa, nou menm, nou se volontè, nou vin bay peyi nou sèvis. Sa vle di, nou pa gen bòs, nou gen pèp ayisyen e nou gen men bòs nou pou n defann li jiskobou. Men bòs nou, on sèl grenn bòs nou gen, men li. Ki di drapo ayisyen, di pèp ayisyen. N ap kontinye defann pèp ayisyen, men jamè yon grenn eleman. Mèsi mesye. Se pa divizyon l gen frè m, pa bliye lit kanal la se yon lit entènasyonal. Lajan yo gwo, ap toujou gen divizyon. Men nou menm nou di sa, on dirijan, way, on dirijan, on dirijan, way negosye lit kanal la, ou pa gen grenn lajan k ap antre nan negosyasyon an. Paske nou la 24 sou 24 jiskaske kanal la fin, e apre kanal la n ap bay. Sa k pèmèt divizyon sa frè m, se lajan k tonbe. Sa vle di nou menm nou pa dakò negosye konsyans nou. Manda lage nan bouda nou. Men nou, nou pa pè. Nou gen zam nan men nou. Nou pa yo deside lajistis komisè a bezwen, y ap rele nou. Sa vle di se lajan Repiblik Dominikèn k ap fè travay li kounye a. Se sa k lakoz divizyon an frè m. Son ti minorite yo ye tou, yo pa anpil. Son ti minorite. Alò, ou pale de negosyasyon. Nan ki lide negosyasyon sa li menm? Nan ki lide frè m? Luis Abinader di son pèp grangou y ap batay avè l. Li poko janm pèdi batay non. E lajan yo ka tè a. Pou jan, ok, jan fwontyè a fè ouvri. Jan baryè, jan baryè a fè kraze pandan se tan, pandan se tan te gen chèf, te gen tout bagay. Pa ou gen kesyon ou pa menm reponn. Nan men kiyès sa tonbe? Nan men kiyès sa tonbe? Lajan Luis Abinader la, nan men kiyès? Afè lajan frè m nou di w sa deja. Sèvis sekrè nan Repiblik Dominiken nan ap chèche m espesyalman. Sa vle di m pa ka konnen nan men ki nèg lajan tonbe. Sèlman n ap veye kote nou mete pye nou e nou di sa nou p ap fè bak nan lit peyi a. Mèsi frè m. Mèsi. Bon, maten an se tout yon plezi pou m kapab salye lemond antye, kominote ayisyèn nan, sa yo ki twouve yo nan dyaspora. Nou menm kòm gad anviwònmantal, volontèman, nou te deside pou n vin sèvi peyi a e nou deside pou n defann dinite peyi a atravè kriz peyi a travèse la se paske gen twòp nèg anndan peyi a ki gen linifòm, ki di yo chèf, ki dakò vann dinite yo. Nou menm nou dakò nou gen linifòm peyi a sou nou pou nou pa vann dinite nou. E nou te deja konnen alaminit ke nou te kòmanse batay sa, nou pral jwenn anpil pèsekisyon. Ebyen pèsekisyon yo fenk kòmanse, anpil vi a moun ap menase. Men sèlman n ap di tout moun, tout nasyon an, KPK l ye, kanal p ap kanpe e n ap kontinye batay pou yon lòt Ayiti. Kisa sijè a ye? Atravè yon batay depi lè bagay kanal la kòmanse, mwen menm m pran desizyon m, yo ban m chaj ak twoup yo, ansanm ak tout dirijan sa yo pou n dirije kò a. Mwen menm san relach 24 sou 24, m ap bay sèvis mwen, m vin sèvi peyi m. Paske pa bliye, kèlkeswa peyi ki chanje, se lajenès ki pran desten yo. Bon, arive, nou gen direktè nou ki se Samson Camiel, ki te viktim pa rapò jan popilasyon an ap fonksyone ak kò a, pa rapò neglijans li, li te estime a la minit ke li viktim, se mwen pou ki ta pral pran defans nan laprès, pou m ta pral di e pa sa. Mwen menm m te di nèg, kèlkeswa nèg nan peyi a, mwen menm m pa yon jèn k ap pral fè tchoul a nèg, e pa yon nèg k ap pral fè restavèk a nèg, sa li a li m ap di. Ok, m vin defann yon peyi, kanmenm si w annafè ak popilasyon an, e pa Bsap pou ki pote responsablite a. Ebyen depi menm lè sa m te pran desizyon sa, Samson Camiel kòmanse menase vi a tout nèg ki deside kanpe avè m sou kanal la. Nèg ki pa deside yo, li fè yo antre nan baz. Men tout efektif sa w wè ki deside pou yo kapab pran desten peyi a nan men, li menase yo, y ap, sa l di y ap asasine men premyeman. Mwen gen premye plizyè gwoup ki prepare pou asasine m lè m pral lakay mwen, sa pa rive fèt. Lòt bagay ki fèt ankò, lè yo wè m poko ka mouri, Camille deside, paske l di achte jistis Nòdès la, kòm se li ki tèt Bsap, li negosye tout sa k pase sou kanal la pou ka monte dosye kontre mwen lajistis, pran Eno Zephirin kòm boukliye l pou fè manda pakè kontre tout nèg k ap batay nan kanal la. Premye nèg ki gen pakè kontre li, se mwen. Plan asasina plis manda pakè. Men nou di sa deja, nou vin sèvi peyi nou, nou te konnen sa t ap rive. Bon, answit nou gen plizyè lòt gad ki menase. Nou, chèf. Nou salye laprès pale, ekri e televize. Maten an se yon plezi pou nou fè yon ti pale avèk laprès. Se jan w tande kamarad Claudio sot di l la a. E nou genyen direktè nou ki se Samson Camiel, espesyalman mwen menm, li te fè yon atak sou mwen semèn dènyè. Nou te soti di kote nan biwo santral nou, Fò Libète. Pandan nou soti Fò Libète, te genyen administrasyon ki te ban m yon lèt pou m te remèt direktè Camiel li. Pandan yo ban m lèt la, m al pote li ba li, lakay li pou l te siyen ladan l. Menm kote m pote lèt la ba li, li te nan biwo l, li kouri dèyè m, li di m demaske m nan biwo l. Men se ta va nan lekòl li a. Menm kote a, m parèt, li di si m pa sòti la, se pa nan kanal la m ye la, monchè sa m jwenn se pa m. Li pwomèt nou, li di tout nèg ki te kontre li nan kanal la, l ap voye asasine nou lakay li. La a, nou vin pote laprès plent, nou vin pote popilasyon an plent, nou vin pote tout lemond antye plent, kèlkeswa sa ki rive yon ajan bsap, se responsablite direktè Samson Camiel. E timoun pa m, madanm pa m, tout fanmiy mwen sou responsablite l paske li di l ap voye asasine nou lakay li. Si tout fwa, kèlkeswa ajan ki pran bagay la, paske li pa di mwen menm sèlman pèsonèl, li di tout ajan ki te kontribiye nan fè moun fè atak sou li, san nou pa konnen ki moun ki te fè atak sou li, li di se nou kòm ajan ki te fè atak sou li. Nan sans sa, nou voye yon mesaj klè ba li, nou voye bay popilasyon an tou, nou voye bay dyaspora yo, pou tout moun, e nou tande genyen de moun k ap fè konplotay ansanm avèk li pou fè manda pou arete ajan, nou di sa se bobin, e kèlkeswa ajan yo ta manyen, yo manyen lemond, yo manyen nou, e n ap demoutre yo kiyès ki Bsap. Se sa nou te gen pou n di, nou te vin fon ti pale avèk laprès. Mwen salye laprès pale, ekri e televize. Maten an se yon reyèl plèzi pou mwen antanke asistan chèf operasyon Bsap Nòdès pou m kapab di sa ki ap pase ajan Bsap yo sou kanal la, kòman yo chwazi pou politize yo. Lè n ap gade pwòp dirijan nou k ap dirije nou, se li menm ki ap fè manda pou arete ajan ki ap travay sou kanal la pou ki rezon nou pa konnen rezon yo e ki ap fè konplo pou asasine ajan k ap travay sou kanal la pou ki rezon nou pa konnen oken rezon. Mwen menm ki chèf operasyon, m kwè ke si gen yon bagay ki ta va pase kont yon ajan ki fè yon dezòd, nimewo 1 ki ta sipoze konnen l, sa poko janm rive nan zòrèy mwen. Mwen sezi tande gen gwo tantativ dasasina ki te prèske arive fèt sou kòmandan Codio ki bay tout fòs li, tout sa ke l gen, tout enèji l pou sove kanal la. Men sa pa gentan arive fèt, nou gentan okouran. Men n ap mande laprès, n ap mande dyaspora, n ap mande tout popilasyon ayisyèn nan pou ede nou pran sa an men, pou evite avèk ajan sa yo ki ap sibi de gwo menas. Paske se tankou ajan sa yo ki sou kanal la, Yo pran yo pou bèt nwè. Yo pa gen dwa mache. Si ajan yo te pè, monchè gen lè se sou kanal la yo t ap rete, menm lakay yo pa t ap ka ale. Men nou menm, nou di non. E, s on sèl bagay ke n ap mande. Yon dirijan, ou pa kapab, ou pa konn sa w ap fè a, rale tèt ou pou ajan yo kapab travay. Pa rapò ke m kwè ke si yon nèg ou direktè, pou se ou menm, san ajan an pa fè w anyen, pou ke w ap drese manda kontre li, pou arete l, pou w ap prepare asasina kontre li, nou di non sa p ap pase. E, nou bay garanti, mwen menm answa, m pran responsablite m pou m di, kèlkeswa ajan polisye, kèlkeswa enstans ke w te ye a, ou pran responsablite w pou w kapab arete yon ajan bsap. M kwè ke avan menm DG Jeantel ta gentan soti Pòtoprens, mwen menm m ap pran responsablite m an men. Paske nou menm se yon chèf nou ye tankou tout chèf. Paske n ap fè yon travay pou n sove yon souverènte nan peyi Dayiti. Nou p ap fè anyen ki mal. Kanal la, se yon souverènte ke n ap sove, se yon dinite n ap sove pou Ayiti. M pa kwè se yon bagay ki mal ke n ap fè pou manda gentan ap disène kontre ajan sa yo ki sou kanal la, pou asasina gentan ap prepare kontre ajan yo. Mèsi laprès. E nou menm nou salye laprès, e nou salye lemond antye, e nou salye tout moun k ap gade nou la. E jodi a se yon gran jou. E se avèk anpil tristès e nou menm kote n ap tande depi lè Samson Camiel te antre sou kanal la la kote ke li te manke pran bra kale e nan neglijans li, nan neglijans li, li te manke pran bra kale e kote ke li menm jounen jodi a rive bay mwen menm espesyalman ansanm avèk kòmandan Codio chaj fè konnen ke se nou menm ki te alatèt e ki te alatèt e ki te mobilize moun epi te pran bra kale e nou menm nou te nan espas la se nou menm ki koz li menm li pa mouri nan espas la. E kote ke li menm li te gen machin li, li te gen materyèl li ki te anndan machin li, se mwen menm menm ki kondi machin nan, k al mete li lakay li. E jounen jodi a, misye nou okouran e nou gen prèv, kote ke li menm li dekonsè ansanm avèk komisè Eno, li fè plizyè manda e kont nou menm, e dekonsè avèk moun ki pa vle travay kanal la kontinye. Fè konprann ke nou menm, nou menm se nou menm ki te, ki te bay, ki te ba plizyè moun ki te nan espas la la lòd pou asasine. Alò, kòm ajan yo la, nou menm, m ta swete nou menm ajan yo, nou menm nou pale kisa nou vle. Kisa nou vle pou travay la kontinye, pou travay la mache. Bon, bon, chanjman rapid, vit. Prese, prese nan tèt Bsap Nòdès. Jeantel pran responsablite w. Nou pa bezwen Camille ankò. Ok, mèsi mesye. Mwen menm, m pran angajman m devan nasyon an mesye. M pran angajman, m di sa deja. Mesye, si Desalin te pè, si Desalin te pè, jounen jodi a nou pa t ap gen Ayiti nou ye la. Moun fèt pou fèt, moun fèt pou mouri, e moun fèt pou mouri nan batay, moun fèt pou viv, moun gen pou tonbe. Nou di sa deja, sèt fwa si, desizyon nou pran, kanal la p ap kanpe e kèlkeswa nèg ki yon ajan bsap ou santi grenn w plen men w pou aktivite politik, pou fè djòb politik w, kòm nèg ki gen lajan nan depatman, nèg ki fin ouvri fwontyè a, yo santi nou te sipoze nou pa patisipe nan, malgre yo vin negosye ake nou, nou pa patisipe nan ouvri fwontyè, kounye a y ap envesti kòb pou komisè mache arete nou, Komisè Eno, m di w sa deja, mwen menm m se yon jèn gason, m fèt pou m mouri. E ou menm ou fèt pou w ale tou. M ap di w sa frè m. Si w vin bay jistis, di w vin bay jistis. Ou vin fè djòb bòs ou, di w vin fè djòb bòs ou. Ann ale. Nou gen Exavier Lucien, komisè Eno, Fò Libète menm. I mouri. N arete i, nou konplote i paske i t ap batay lit sa. Nou gen Big Master pou tè sa. Kodevi chwazi. Kodevi chwazi pou l pran tè sa. Big Master. Kòm s on nèg vanyan gason tankou mwen, li kanpe l di, m ap kanpe ak popilasyon an, paske tè sa fò popilasyon an jwenn li. Nèg yo vin, BI yo vin pran mastè la, gras a Dye, nou pa t la. BI yo vin pran mastè, yo tire sou li, prè de konbe minit, lè yo gade yo a miche pa pran yo bay gaz. Popilasyon an rele anmwe, yo oblije arete l, men Fò Libète li pa libere. Komisè Eno, m bezwen di w, miche jije inosan w di w kenbe l pou tèt ou, e kèlkeswa ajan bsap ki koz, ki koz ou pa benefisye tè sa, anba tè li prale. Tè Kodevi a djòb wap fè a frèm, nou menm nou sou kanal la nou pa vin veye tè, nou vin defann kanal nou. Si w bezwen tè w vin pran tè an nou, men sa pa di pou ap atake nou komisè. Komisè, nou pa odesi de lajistis. Si w bezwen ajan bsap, rele nou kounye a la nou moute nan pakè pou di èske nou konn nan vòlè bèf, èske nou konn nan gang nan peyi a. Ayiti rive lè pou l libere mesye. Tout vanyan gason, fanm, dyaspora, ann mete men. Paske nèg sa yo fè n fè pèp la kriye plizyè fwa. Yo tiye Jovenel, pa gen moun ki mouri aprè. On ajan BSAP ap mouri, ap gen moun ki mouri aprè. Paske lit sa pou sove Ayiti, fò san koule e fò nou pote laviktwa. Ajan BSAP yo p ap pèdi batay. Komisè, nou mande liberasyon Big, paske mete a la vin pran tè a, men fò Big libere, paske li t ap mennen lit la. E nou di sa deja, kenn moun pa di nou pa t konnen, pou si nou tande gon deblozay nan Nòdès ansanm ak lòt inite yo, paske 1, yo itilize lòt inite yo pa rapò manda. Sa vle di tankou nou pa chèf. Si yon moun bezwen ajan BSAP, w ap kontakte chèf nou. Kòm kounye a nou gon rèskonsab yo voye rèskonsab Pyè, paske Kamyèl la, se li k antre nan asasina, nou pa konnen l kòm direktè, e nou mande direksyon jeneral, n ap tann lèt ou demen pou voye yon direktè plase konsekitivman nan Nòdès. Paske 1, lit la p ap vann. On nèg ou bezwen negosye lit la, al negosye lit ou. Men nou menm grenn ajan yo, ay negosye. Mèsi, mèsi, mèsi lemondantye, BSAP kanpe djanm, se vayan sòlda Christophe Cabral Lamò ki la. Nou p ap pèdi batay e nou bezwen jistis pou Exavier Lucien, jistis pou Big ki nan prizon. Mèsi e pran swen tou. KPK! Koumansman jiska lafinisman. Mèsi.